Il est toujours séduisant de définir un talent par une formule. Mais plus le talent est grand, plus il confirme au génie. Plus il déborde de toutes parts les définitions où l'on a voulu l'enfermer. Fernel Valcourt, surnommé à juste titre Jesifra, a su peindre et dépeindre la société haïtienne sous toutes ses formes. Après plus de 20 ans de carrière, battant tous les records d'entrée à ses différents spectacles, tant en Haïti qu'à l'étranger. Jesifra, l'un des plus grands comédiens haïtiens, dont la devise est de vous faire rire, même lorsque vous avez oublié de rire. Mesdames, Messieurs, le grand moment est enfin arrivé pour oublier le stress. M pa pale kreyòl byen. Mwen renmen ou Jesifra. Ou fè mwen kontan. Chak tan mwen gade. Pou entevi Jesifra, se pou fè w ri. Depi gen ri, gen dyalòg. Ak dyalòg, nou ka reyalize anpil bèl bagay. Ou wè lè moun ap fè moun ri, bagay sa sitèlman serye, pa gen griyen dan ladan. Ala kote gen koze papa. Eh bon mezanmi eh ah bon. Mezanmi. Bon la mwen manje de twa mango hein sa w gen sa w gen. Oh. M di mwen manje de twa mango m poko menm mete mezanmi ou Bon monchè sa m pa nan mezanmi. Jesifwa ou pa wont? M pa wont. Hein. M di tann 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 fò m fè w konn kiyès mwen ye ojodwi. Ou wè ojodwi. Bon, m pa gen nan tire tèt pale franse avè w. M ap pale kreyòl la avè w. Ou wè jodi a? Ala kote gen koze papa. 1. Mwen avè w, se la m fè w konnen fanm se fanm, gason se gason. Mwen wè la. Mwen wè la. Gason se gason, ou se fanm ou ye. Fò w respekte m. Ou pa ka pale avè m nenpòt pwopozisyon, se li w ap di m. Ala kote gen koze papa. Jesifwa, ou pa wont? Bon, si gon etranje ki vini la, kisa w ap fè? Si gon etranje ki vini la, kisa m ap fè? M ap fè, m p ap gen pwoblèm la non. Gras a Dye, menm si w tande laplipa Ayiti sal, se pa tout kote k sal. Etranje ap vini la, ap wè nou nan yon bèl ti vilaj byen pwòp. Epi, lè ti vilaj nou byen pwòp konsa, epi li m ka ofri l kèlke mango, dayè m gen mango la an kantite, jis pou l banbile nan bon jan mango sansasyonèl. Lè l rive nan peyi l, l ap di kòman Ayiti se yon bèl ti kote sansasyonèl. Ou konprann sa m ap di w la? Men, w ap di m konsa, m pa wont, m pa wont. Wi. Ou pa wè sandal la? Pouki? Woy! Men sa m t ap di a. Mezanmi! Ala kote gen koze papa. Bon si etranje sa si yon moun sa vini la wi epi wè, i wè, i wè, i wè. Ay ouvè pou moun nan non. Ala! Ala, ou fout. Vye malpwòp. Ah non, sa ou depase lèzòn tande. Ou fout depase lèbòn tande. Malpwòp. Non, kenbe w mwen manman. Talè non! Wi, kiyès sa? Se vwazin nan. Ki vwazin? Ah, ok, ok, ok. Se vre, m al chache kle a pou ou. Mezanmi! Ah, pa louvè pòt konsa, non. Bon, Se pa vwazin nan, m pran vwal, wi. Ah, ou pran vwal? Ok, si w pran vwal, pa gen pwoblèm. Ah, men, ay pran kle a. Ok, ok. Leve ti bay mang lan. Anba ou te mete l? Anba m te mete. Yeah, pa gen pwoblèm. Al ouvè pou li. Fè, fè, fè. Ou mèt al ouvè. Enteresan. Si ta gen pwoblèm devan pòt la, di m sa wi pou m konn kote m ap mete kò m. Tapon. Ala kote gen koze papa. Eh, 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 seri a rèd. Seri a rèd, seri, ah, fò m chanje seri sa wi. Fò m chanje wi. Ou tande? Degaje w pou pote yon ti gaz. Pou nou foure l ladan? Wi. Se vre, yo di bon pou li vre. Bon, monchè. Pòt la pa louvri fasil. Anben, ah, ok, ok. Wi. Ah, genlè m bezwen yon ti gaz. Ah, eseye pou wè, mezanmi. Pòt sa vre, fò n achte gaz mete nan seri a. Ah, genlè li ouvri, wi, bon. Ah, li ouvri, pa gen pwoblèm. Ouvè pou li. Ouvè pou li. Hein. Fè l pouse, wi. Wi, pouse, pouse, m deplase. Ou konnen m di w. Ah, l ap vini, l ap vini. L ap vini. Bon, bon, an ay non. L ap fout pale gason mal. Ala kote gen koze, papa. E paske nou gen defo ki fè w di sa. Men m ap vini. Ah, wè, wi. Mezanmi, ou gen defo. Sa, se sèl gason gen, li pa fout gen defo tou. Oh, voisine, comment vas-tu? Nou byen, wi, Bon, ba moun nan chèz, non. Chita, chita, Vwa, chita. Chita. Moun nan kanpe la, di son bale. Mezanmi, Vwa, nou pa vwa menm, non, nou pa wè. Ah. Mezanmi, on est kraze. Ba yo chita, ban di, bon, sa w fè menm. Vwa, e ou m vin wè. Mezanmi, Vwa, m ap degaje m la, wi. M ap wè si grès la cho. Enben, Vwa, degaje w non. Ou konnen bagay yo di. Degaje w pou fè l. Ah, papa, se li wè sa ap debouye l la, wi. Monchè. Ah, chabon jan di. An chabon di yo vre, wi. Ala kote gen koze, papa. Gen vye chabon mang. Moun pa tout ap koupe pye mang pou fè chabon, non. Se paske peyi nou mal. Ah, se mang la, lè sa donnen, ou jwenn manje, ou manje. Gen moun mwen ki konn ap vann pye bwa pou yo achte yon motosiklèt. Ah. Vann pye bwa, achte motosiklèt, achte bisiklèt. E ke sitou ou ka fè aksidan sou bisiklèt ak pye mang lan, li menm, m pa di ou pa ka fè aksidan sou pye mang lan, non, lè w moute l, si yon branch kase anba pye w, ou vide atè. Ou konprann? Di mèsi ba Bondye. Paske mwen, m te pran 4 so mang deja. Se mwen ki wè ki jan ke m te manke gen pwoblèm. Non, ou te manje mang yo. M te manje mang yo. Menm lè m vin tonbe, gon premye so mang m pran, dwèt pous la te kase. Ala kote gen koze, papa. Vwa. Kounye a m kenbe. Men m ap pale, wi. Sa w gen, jo nan dife, jo nan chòdyè, sesi sela, m ap pale. Wi, gon lè m pran so mang. Se pa ti koze, non. Lè m sot an mang la, m tonbe, kounye a, dwèt sa, menm, oh, sa gen la, zafè enteresan. Dwèt la kase, epi kareman. Anba redi m manje 22 mang, wi. Bon, mouche sa, ala kote gen koze, papa. Oh. Men l ap fè m mal. Li pa fòse, bon, ou konnen, manje, yon nonm ou pa manje, ou p ap ka kanpe. Kanpe fwa. Dezyèm so mang la. Ou manje 22 mang? Oh, sa pa anyen, non. Bon, mande konbyen vòlò sa manje. Konbyen w manje? Konbyen w manje, Filiot? Konbyen w manje? Mwen? Hein. 13. Ah ben, wè. Ah, han. Sa rive l ap pete la. Ah ben, bon, bon, ben, l ap rele konpanyen. Ah, rele konpanyen la. Fè vit, fè vit, fouy grès la, ah, monchè. Jesifwa, Hein. fòk ou konnen peyi a di tou, wi. Bon, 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 fout fon manje, kòm te fout mete ladan la, te lè w fout grenad ou mete ladan. Ala kote gen koze, papa. Jesifwa! Ala kote gen koze, papa. Mwen kote m trape grenad? Mwen pa kote kote grenad. Gad ki lè a. E mwen ap gad o ka kabesi. Ala kote gen koze, papa. Teliwòz, m p ap manje grenad non. Merd! Bon, mouche sa. Mezanmi, konpanyen l ap rele. E pa rele konpanyen, sa m fè konpanyen an m tan di sa. Mezanmi. Oh. E pa fout konn timoun mwen yo voye ti manje a pou mwen la. Si fè l wè monchè, sa l fè pou mwen, chak 2 jou, li voye yon ti sak diri pou mwen. Ala kote gen koze, papa. E pa se li non, e Laura. Bon wi, Laura, Laura li chak 2 èdtan, li voye yon galon lwil. Ala kote gen koze, papa. Se pou sa ou pran manje a, ou sere nan doum nan, se pou sa ou pran manje a nan doum, moun, vwazinaj se sèl sa yo pran wi. Se pou youn nan rezon ki fè m ap di w konsa, lè w ap fè manje isit la, pa fè bri. Okontrè mwen m pral dèyè l yon tanbou, lè w ap foul grès pou yo pa tande, m ap fout bat li pitim pitim, prrr pim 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 prrr pim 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 prrr. Ala kote gen koze papa. Poukisa? Pou pa ba moun? M gon ba isit la. Ah Jesifwa, Bondye pa renmen sa non. Mete bounda w sou chèz la monchè. Déposez votre fesse. Ala kote gen koze papa. Se vre wi monchè. Yon moun ap fè w manje. Hein Jesifwa, kote w trape koze si a, ou di se grenad m mete nan lwil la. Se vre, m pa konn wè lwil ap fout pete konsa. Se fout machann lwil la ki fout vann, se fout machann lwil la ki fout vann nou l. Manman Grenouille pa machann lwil ki vann nou. Bon. Se voye voye pou mwen. Mouche sa. M pa konn wè lwil yo pete konsa non. Non men siman li ka fè li wè tou nan nan M pa di w se konpanyen l ap rele, peyi a di. Di a pete po, men se pa de grenad moun nan met ladan. Lè yo pran yon grenad yo di pou yo konn voye l. Li tonbe piu, li po, li pete. Jesifwa, genlè lwil la cho, l ap cho, wi, ki fè l ap fè konsa? Genlè lwil la te dwe te gen kèk ti bagay. Bon, mezanmi, gade, twòp pale anpil, paske mwen m pale la twòp. Ou konprann sa m di w la, fò manje a vre, prepare w, wi, an nou pale vwazin. Wi, vwazin. Ou fè ba, wi, tankou. Ban m chita. Tankou vwazin. Lè ke ou wè m t ay kay doktè a, se pa bon Bondye. Tchè, gwo koze, wi. Dènye fwa m te sezi lè w te malad la wi. Bon, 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 mèsi. M tèlman sezi, lè m vin wè w lòtrejou a, dlo soti nan je m wi. Ah, mwen, ou pa te ka pa kriye, depi w sansib pou yon moun pitit. Oh! Men lè w vini se lè w gen mal atè, lè w malad tou wi, pou w wè si w gen bon zanmi wi. Non, sa se vre. Ah, tonnè, gade fanm nan. Ou wè? Ala kote gen koze, papa. Bon, kounye a, yo fout twò kout, wè, lè fini fout moun, moun ap rele, wo, wo, tchui. Vò pi pè pase nou, wi. I bon, manman. Oh. I fout bon. E pre m pre grès la vwa. Bon, ou ye. Mande w ankò, se li, wè, èske fout grenad ou mete nan chodyè a? Merd. Ala kote gen koze, papa. Ah. Atansyon tou wi, pinga kèk voye voye wè nou tou wi. Bon, mouche sa. Pa mete dlo nan bay la non pou bay la kouri, lè fini ou pa ou gade, ou pa fout bouyi diri a nan sa non. On lòt pi gwo? Ay fout pran lòt gwo chodyè nèf la machè a pou nou fè, wa vide lwil, wa vide grès la ladann. Pou fè sa manman. Ou ka leve deja? Vwazin vide dlo ladan. Men di si ka leve wi. Vide tout dlo a vwa. Vole tout dlo a, se lè w rive wa vide l. Wè, kounya li pap fè sa ankò. Enteresan. Bon, mouche sa. Premye, ou fout ap fout fè anyen. Si ou pa fout konn fè manje, bon, gon yè, on dam yo rele Selimèn, yo di l ap fè manje. Mwen, ou ap gade m pou ki? Ou t ay lakay li? Mwen m pa t ay lakay li, yo di l ap fè manje. Hein. Yo di konsa pandan l ap fè manje, yo di chodyè a pa t pete konsa. Ah, ou ta fout ale ben. Ale ki bò? Lakay Selimèn. Non, non, ten. Lè fini Selimèn p ap janm kite grès ay fè bwi. Li p ap ba vwazinay. E vre, li p ap bay vre. On fanm chichi a ke gwo tete ay la. Monchè. Bon, mezanmi, poukisa w ap joure moun nan konsa? E pa pou di m avè l. Nou avè l. M avè l? Wi. Seli, pa sa fè m tande m avèk Selimèn. Kote w jwenn bagay sa? Selimèn, yon lè l ap ranse, li konn vin la, l ap pale, li konn vini la, li konn pote lèt pou vann nou, sesi sela. Ou konn achte ti galon lèt nan men moun nan. Moun ap bay de blag. Nou bay de blag. Mwen li m ap mande, si gon kout kouri Okap, èske Selimèn ka kouri? Poukisa sa genyen? Selimèn sanble ak chat nan magazen gran nèg. Ala kote gen koze, papa. Bon, men se chat nan magazen gran nèg la. Lè vini gwosè a pa anyen non, chak moun gen gwosè pa yo. Bon, se gen konsa w wouj jan w ye la tou, gen moun k ap di w, gen moun ki di w ap tande. Kite m pale. Gen moun, w ap di sanble chat nan, wouj jan w ye la tou, gen moun ki ka wè w tou, epi yo di w sanble yon ti kabrit mòd wi. Ala kote gen koze, papa. Mwen? Wi, wi, paske bon, se ti kabrit mòd ki mens konsa. Bon, mouche sa, ou pa gen fanm? Ay, m pa fè te, ay, fout, ay chanje chòdyè a, m di. Fè sa, m di w, ay pran lòt chòdyè a, mete pou fout, Sa w gen? Pou fout ki diri a. Diri kola pwa m ap manje, wi. Bon, mouche sa. Oui, femme, tu es merveille, il faut que tu raisonnes. Tu peux capter les hommes si vraiment on remplit mission. L'homme est comme un enfant qui cherche affection et protection. Ou genlè avèk Selimèn vre? Non, non, Selimèn, Selimèn. Bon, mwen, m pa, oh, ki Selimèn w ap pale? Ou wè Selimèn nan? Lakay ben vwa. Non! Bon, bon, lè fini yo pa envite w. Pou vwa pran gwosè fi sa. Non, non, se pa sa. Bondye ba moun nan gwosè, ray m pa avè l, men pa sa di m avè l. Ala kote gen koze, papa. Mwen, se li wòz ou wè la. Se sanm m kale avè l, wi. Lè Selimèn te vin la, vin achte yon bagay, konbe ou konn kale avè l? Konn konbe m kale avè l? Lè m bagay la, se 30 mwen kale avè l, wi. Wè, wè, pa gen kenn pousantaj posib. Bon, men Selimèn se sanm kale avè l. Se lè Seliwòz fè frekan avè m, epi 100 bese, pousantaj la bese, epi kounye a, li ka jwenn nenpòt fout 40 mwen ale avè l, paske sistèm nève m moute. Ou konprann? Mwen, san m ka ale avèk, se li wòz, wi. Vouzan pou se li, vouzan pou Celimèn. M ap koute w. Celimèn nan se yon fanm, sa manje pase rat. Mezanmi, m gen pipi a ede Seli Rose fè manje rapido, je vè zo piswa. Ala kote gen koze, papa. Men fanm Jesifra te di l pa bèl la wi. Mwen, m pap janm, m pap janm, san m pa janm m pap ale avè w. Ou wè, ou wè, ou wè Seli Rose? Tout sa w wè l ap fè a, l ap vin ranse la. Mwen, mwen san m ka ale avè w, tout kote m pase m toujou di san m ale avè w. Seli Rose, ou konn konbyen k ale avè l? Se fout 40 mwen ka ale ak Seli Rose wi. Bon, mouche sa. Se 100 m ka ale avè w wi. Ala kote gen koze, papa. Ou menm, se laprès. Pèsòn moun pa gen dwa pran videyo Jesifra, defòme l, lage sou chanèl yo. San sa, n ap ripòte nou. Paske Jesifra gen pwòp chanèl pa l ki se Jesifra. Bann abolotcho, bann vòlò kremas. Mezanmi! Piti! Si l'homme pouvait capter tous les rayons du soleil et emmagasiner toutes les sources de la nature, il deviendrait plus assoiffé que jamais.